Nou t ap kwi ansanm, li fè yon bò, m fè yon bò. M pa konn si l mouri, m pa konn si chen manje l, m pa konnen. M pa konnen. Sa m ta fè la? Yon sèl solisyon. M al tcheke misye pou m wè. Si m pa jwenn misye paske nèg la bon zanmi m li ye. E nou ki t ap plen sò nou ansanm. Si l pa t la, m te ka mouri. E konsa tou, si m pa t la, l te ka mouri. M al tcheke misye pou m wè. Swag on the beat. Oh, James! Oh! Sa ki la, sa ki la? Oh, kanpe, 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 kanpe. Sa ki la menm? Konn ba yo, konn ba yo, konn ba yo, konn ba yo, konn ba yo. Bon, ou ki tan etranj ou di sa menm? Tande talè, Wisley ki la oubyen defen? M pa konnen. Wisley, monchè. Se Wisley, monchè. Ou menm pou m ta mande defen bon. Ou kouri. M panse w dèm nan men. M rive yon kote, m kanpe, m ap koze men. Lè m vire, m pa wè w menm. Sa k pase menm? M p ap ba w manti. Ou wè lè w wè m kouri a menm? M pa konn ki kote m fè anndan la. Paske zanmi m ye, ki fè m ap vin kanpe? Ou konn bagay maladi sa a? Vini monchè, vini, vini, vini. Vini monchè, vin kanpe monchè pou nou pale monchè. Fòk nou pale menn. Fòk nou pale menn, fòk nou pale. Yo menn, sa w panse m ap fè avè nèg sa yo menn? Monchè, ou wè lòt ti patnè wouj la? Lòt li wouj la? Ou pale de Sony? Sony, ya. Misye, ou konnen misye ki t ap kanpe JPJ. Misye, nou pa nan pwoblèm a misye. Men ka t ap pou JPJ, fò n ba misye yon leson menn. Monchè, ou konnen, ou konsidere lè nou te nan travay la, jan nou konn ap viv menn. Monchè, menn, m pa panse sa non menn. Monchè, m p ap ba w manti menn. Mwen menm m sezi menn, paske m pa t panse JPJ t ap fè aksyon sa. Paske misye vin ak de kouto, de kouto, yonn pou ou, sa vle di yonn pou ou, yonn pou mwen. Ban m gad, gad, leve rad ou si w pa bese. Monchè, m pa gen monchè kote. Monchè, mwen, m p ap ba w manti menn, non. E lè m rive lakay mwen, m ap gade rad mwen, m gade tout kò m, mwen, m gade mwen, m pa wè san, mwen, m di mèsi Bondye, paske m pa panse m t ap vin la menm. Mwen, kote m al kanpe a menn, se yon kote yon machin mwen, m manke al fwote tèt mwen a machin nan pou m wè si w pa kache anba machin nan. Non monchè, non, paske mwen m te gentan ale. Yo wè m fin kouri a la papa, ou mèt lage, bon m tounen tounen avyon dirèk, bon m tounen bagay sa. Bon, etan m ap sa menm, kisa n ap fè avè JPJ menm? Monchè, afè nou a yon piti. Ap jere sa menm. Apre de sa menn, ou konnen fò m al fè yon ti swit deyò a la menn. Fò m met mayèl nan lari a pou m wè sa k gen. Ou konn kòman m pa wè mayèl telefòn menn. Wè, telefòn mwen, telefòn mwen, m te vann li pou yon ti manje. Sa menn, peyi a bloke nan men nou la. Ah, monchè, de tout fason, m pa ka fè anyen. Ou konn se may la m pral mete deyò a la, m pral tcheke yon moun la. Afè maladi sa bloke peyi a menn. Monchè, maladi sa egzajere. Menm sa fè. Afè maladi sa, papa, chak moun pale tèt mwen fè m mal. Ou konprann? Mwen, m ap viv nan manfouben. Maladi a, m egziste men. E kòmsi m mouri menn. Mwen yon manfouben m ap viv, ou konprann? Antoulèka, òz nou ale. Ou pa menm ba w ki bò. Kounya n ap pale. Monchè, vire ba sa, vire ba sa, vire ba la, monchè. Vire ba la, vire ba la. Monchè, mwen fè ti soup dèyè la, m ap gade sa k gen dèyè la menm. Paske m ap fè ti may la menm. Mwen fè soup la, mwen te imajine sot. Genlè ap konnen pa. Mwen konnen mwen nèg lari m ye. Pe la mesye, m pa jwenn yon fi non menn. M pa ti wana menm menm non menn. M met may la non menn. De tout fason, ebyen sa m ap fè? M p ap ka rete la non menn. M oblije lage may mwen paske m kanpe la bèl moman m pa ka wè. M oblije lage menn. Èt menn, se a raz menn. Pa janm kote anyen menm non mesye. Pa janm menm tout kote m pase menn, lari a blanch menn. Kèt menn, sa m ta dwe fè la menn? M pa ka jwenn yon ti fanm menn pou m koze menn. E maladi a bloke tout aktivite menn. M pa konn sa m ta dwe fè la menm non menn. Bon, nèg m ta tcheke yo, m pa ka tcheke nèg yo menn. Bon menn, sa m ta dwe fè la menn? Lari a pa bon menn. Epi m gon grangou la menn. Tout kwen m pase menn pa bon mwen menm non. Mwen ki la menm, vini monchè. Sa k fè m ap vini, paske m wè ou menm ki fè misye. E pa patnè mwen ye menm. A monchè, patnè mwen ye menm. Sa k gen la menm? Wè bagay yo menm. A pa m pa wè menm depi jou a menm. A monchè, m byen di w menn, m kouri menn. M manke mouri papa. Monchè menn, m pa gen telefòn non menn, telefòn nou pou manje, m pa ka di nou mesye. M pa ka rele nou mesye. E pa fòt mwen non mesye, nou vin lakay mwen, patnè nou ye mesye. Misye pa dwe fè sa l fè a menn. A nèg la grangou menn. Bon ale gade monchè. Bon mwen k la monchè. Nan jan misye te rale kouto sa nan ka papa misye se yon nèg frajil li ye menn. Men papa non byen menn. Si m te nan wout la nèg la m t ap di monchè men misye nan wout la menn. Monchè w pa pale de afè telefòn nan menn. Ou konnen nèg pa nan travay men e sèl li menm li oblije fè ti zafè l menn. Monchè m pa ka koute w non menn. Sa w gen se sou le menn. Paske vi a e sa li menn. Pa ka sou telefòn nan menn. Pa yo di, pa yo di zanmi pa yo di menn. Sa yo di nan peyi a menn. M pa konn sa pou m fè non menn. Jou vin lakay la menn. E grangou misye grangou menn. Ki fè l fè sa vre menn. M ka respekte misye menn. Menm si nèg la grangou menn, nèg la dwòte m ye menn. Nèg la te pale avè m yon fason. Nèg la pran kouto menn, kouto pa nan rans non menn. Monchè m pa konprann sa w di a menn. Men w konnen menn grangou fè moun fè nenpòt sa w pa vle fè menn. Nèg la blòdè m ye menn. Nèg la te pale avè m yon fason menn. Monchè m pa konprann sa w di a menn. Monchè, epi m pa t bay sa pou JPJ non menn. Ou di m an patnè m. Ou peze pou nou ret patnè. Afè JPJ a pi bon pa li non. Monchè ou konnen menn e jan m avè w avèk James, ou pa ka rate zanmi menn. Sa m di w la menn. JPJ menn, depi w ap grangou papa, nèg sa a pa nan zèt misye. Enben, on lè, si w pa veye kò anndan, misye ap grangou menn. Nou ka fè ti kout dèy n ap pase, nou wè anbilans pake anndan lakou lakay w a, epi se ou menm misye tiye w papa. Bon, mwen, m ap. Ba nèg kouto a. M pa ka al Mavocho. Aksyon! Men John, ou pa tande yon feyton, men ou kwè sa? Aksyon! Aksyon! Tann, tann, tann! Aksyon! Aksyon! Men, kote m te ankò?